enfiniman, nou apwoche devan majeste beni w e nou konprann konbyen pa gen lonbraj, pa gen vwal, pa gen tenèb ki ka kouvri nou devan fas beni w. Nou a nu e a dekouvè devan ta face. Ede nou konprann ni kòm yon verite fondamantal, asavwa l'homme n'est caché devant la face de Dieu. Se sa k fè, lè di w ap rele nou, se di se pa paske w pa konn kote nou ye, men ou fè apèl a nou menm pou n apwoche pli prè de Dye. Paske nou reyalize pli prè de Dye se lavi, tandike lwen de Dye se la konfizyon total, se la desepsyon, se le mepri, se lenji. Ou rele nou avanse pli prè. Otè a te di plus près de toi c'est la vie, tandis que loin de toi c'est la mort. Pèmèt, o Dye Toupwisan, chak fwa yon revèy fèt nan legliz, ke l pa fèt paske y ap fè yon revèy, paske y abitye, men ke chak fwa legliz la fè yon revèy, ke l ka konprann Bondye nan nouvèl dimansyon. Malerezman, Senyè, gen de plizyè rezon yo fè revèy yo, yo fè yo pou yo sanble kòb, yo fè yo paske y abitye fè l tout tan. Gen legliz ki menm arive fè yon revèy paske lòt legliz anba a fè yon revèy, li fè youn tou pou moun yo pa ale. Gen legliz ann Ayiti ki fè yon revèy pou y achte penti, y achte revèy pou mete ban nan legliz, y achte, yo fè revèy e pou achte dèlko. Sa vle di, Senyè, espri revèy la, li ale lwen. On se sert de différents réveils pour régler les choses matérielles. E sepandan, revèy pa t gen lòt vizyon ke la restauration des âmes. Se te misyon revèy la sa. Gen de revèy ki fèt, o Dye twa fwa sen, li fèt men ou pa konnen revèy sa kote l pwale. E nou santi aprè chak revèy, ta dwe gon priz de konsyans. Aprè chak revèy, ta dwe gon fas a fas, ta dwe gon tèt a tèt. Pandan revèy la, komite legliz la, responsab legliz yo ta dwe chita pou swiv revèy la de prè, pou konn kisa Bondye vle di yo. E aprè revèy la, pou yo chita ansanm nan konsètasyon. E pou yo wè èske yo pa kapab konvèje oubyen dirije legliz la nan lòt direksyon. Gen de lè revèy yo fèt, yo fèt, gen nèg ki kanpe sou kritik pandan revèy la ap fèt la, sa k pa fè l byen, li fache, l move, e yo konn rive menm jiska di predikatè sa p ap vin preche la ankò. Men yo pa konnen si revèy se yon espri, ou ka bare pèsòn nan, men ou pa ka bare pawòl la. Gen anpil, Seyè Dye, ki kanpe an opozisyon kont lapawòl. Lapawòl se dife, lapawòl se dlo, lapawòl se van. Lapawòl se lafime, yo pa ka fè kay mete yo. Yo al kote yo vle. Nou mande w Senyè, tout legliz k ap fè revèy, ba yo espri revèy la, ba yo mekanism de revèy la. Paske anpil de fwa revèy yo fèt, men tout moun rete menmman parèyman, malelve a toujou malelve, dam sa toujou pa viv a mari l, mesye sa toujou chak fwa l wè yon fi li wè l li renmen l, l anvi banboche l. Sa vle di revèy la vin kòmsi m ta di yon woutin, yon tradisyon, yon rityèl. E poutan, chak revèy ki ta dwe fèt, se kòmsi w ap ouvri les pages des Saintes Écritures pou montre lòm karaktè Bondye, montre lòm e point de vue de Dieu, pou montre lòm sa Bondye vle efektivman. Pa egzanp, nan revèy sa nan El Mora, legliz de Dieu de Bethesda, li fè revèy la ki gen kòm sijè Bondye ap chèche lòm. Men gen moun k ap kouri devan fas ou. Gen moun ki toujou gon eskiz pou l bay. Gen moun ki apresye travay li pase menm legliz li nanm li. Gen moun ou mèt wè l chita legliz la la, selilè l sou li, bòs travay li gen plis otorite sou li ke Bondye. E sepandan, Bondye, li pa t mande nou anyen kòm egzijans lè l t ap rele nou. Gen nan nou lè l rele nou, nou te gen yon sèl chemiz, yon sèl pantalon. Gen nan nou lè l rele nou pa t gen siyati. Gen nan nou lè l te rele nou, pwòp fanmi nou ap imilye nou. Pitit sè n ap marye, n pa okouran, lari konn sa, men nou poko konn sa, paske nou pa an mezi, malgre sa w rele nou. Men lè w vin fè nou sanble yon bagay, sosyete a pa vle kite nou sèvi w kèlkefwa. Eleman sa chita la, si yo pa telefone l nan pòtab li, nan telefòn selilè, yo bip li. E depi kote yo bip li a, se pou l kite legliz la, pou l al chache kote yon telefòn ye, pou l al reponn li. Sepandan, li pa reyalize se yon mank dega. Yo pa gen dwa rele nou lè nou devan. Y a rele nou aprè. E lè n ap antre legliz la, se pou nou te off selilè a. Li pa t gen dwa sonnen nan asanble a. Se yon derespektan. Yon selilè sonnen nan legliz. Se yon wont, se yon imilyasyon. E moun sa ki gen selilè a sou li a, ki sonnen nan asanble a, se yon kalòt li ba Bondye. Paske depi n ap antre nan pòt tanp la, silans devan Dye. Menm lè lakay la te gen danje, sa n ka fè? Yo rele nou, sa n ka fè? Dayè nou lwen. Menm lè n ta prese, lè yo bay limyè wouj, nou oblije kanpe. Sela vle di, Seyè, li lè pou n sèvi yo avèk yon respè. Anpil defwa, nou manke dèzòm ki pou enstwi nou. Nou manke moun ki pou montre n kòman mache ak Bondye, kòman sèvi Bondye, kòman nou ta dwe depoze nan pye Bondye nos bouquets de remèsiman, de rekonesans, de gratitid e de respè pwofon. Nou pran legliz kòm yon ryen. Gen moun ki chita kot zanmi l pou l pale. Gen moun ki chita l ap gade ki mouchwa ki nan tèt entèl, ki sandal ki nan pye l. Nou pa gen tan pou nou fèmen lèzye fizik e pou nou ouvri lèzye espirityèl, pou nou kontanple nan magazen ka Bondye. Gen nan nou k ap vin la, nou ni, nou pa gen rad sou nou, nou ni, kòm ou te di a legliz o de Lawodise, nou ni, nou pòv, nou avèg, nou mizerab. Lè nou fèmen lèzye fizik, se pou nou ta ouvri lèzye espirityèl pou nou antre nan magazen ka Bondye, pou nou met rad sou nou, pou nou met jipon sou nou, pou nou met soutyen sou nou, pou nou mete de kòsaj etofe, pou yo pa wè nidite nou. Menm jan w te di legliz de Lawodise, vin achte vètman blan pou nou kouvri wont nou. La honte et la nudité paraissent pas bien collées pour oindre tes yeux. Seyè, nou devan w. Nou devan w. Nou devan w. O non de Jezi. O non de Jezi.